So, Fredly Jean Baptiste ki se manadjè François Fednaelle, si nou kapab di manadjè lame a tou, because li se manadjè Diva, alò li manadjè tout lame a tou. Li di pa ri nan sa ki rive Westerlie a, men l dwe sèvi yon leson pou lòt konpatriyòt yo. So, antouka, banm kite nou ansanm avèk entwo a pou n antre nan videyo a byen rapid. Bueno guys, jan m te di nou an ap rantre nan videyo a byen rapid paske la nou genyen notre manager Fredly Jean Baptiste ki se manager Diva François Fednaelle, nou kapab di li se manager lame an tou because li se manager Diva nou an. So, la li di pa gen ri nan sa ki rive Westerlie an, men l dwe sèvi yon leson pou lòt konpatriyòt ki souvan ap fè dezòd kondi san lisans. Lakay Ayisyen Latino yo an banbòch, yo pa respekte lwa. Yo panse se menm jan ak bò isit. Antouka, USA tankou yon savann, menm lè yo pa okipe w, tout moun sou kontwòl. Exactly! USA, ok? Antouka, USA, e li tankou yon savann, menm lè yo pa okipe w cheri, tout moun sou kontwòl. Sa vle di gon ti satelit cheri k ap vire anlè a, k ap vire, k ap vire. Si w wè l poko kanpe sou stop, li di enben jodi a n ap kenbe w kòmè, se paske lè a poko rive, ok? Men lè pou satelit yo a kwochte sou w pou yo di a men konbyen tan w gen w ap woule nan peyi w a san lisans, w ap banboche, enben jodi a y ap di w Abraham di sètase, y ap flanke w anba kòd. Li di, sa k rive a dwe yon egzanp pou rès konpatriyòt nou. Nan nou pa fè nan peyi moun yo, ok. Menm lè nou vin gen paspò ak nasyonalite ameriken, pa gade egzanp blak ameriken, timoun ki fèt isit, epi pou fè menm jan. Nou gen anpil Ayisyen ki rantre isit ki bezwen moun pou gide yo, pou enstwi yo. Wow, wow, I love it. Ok, li di sa ki rive a dwe yon egzanp pou rès konpatriyòt sa ki poko vini e ki gen pou vini yo, ok. Dayè nou pa fèt USA, ok, nou pa fèt nan peyi moun yo, e menm lè nou ta vin gen paspò ak nasyonalite ameriken, pa gade egzanp blak ameriken paske nou pap janm blak ameriken, nou se blak Haitian, ok. Sa vle di, si nou wè blak ameriken an, li fè yon tenten, paske ou wè ou menm ou vin gen paspò ameriken an, ou di, a ban m fè menm bagay ansanm avè l, no. No, no, w ap met tèt ou nan pwoblèm paske blak ameriken an, li se yon vrè blak ameriken 100%. Ou menm, se yon bout paspò ou gen, se yon nasyonalite, m kapab di ou achte ki pa pou ou e nan paspò a, y ap toujou make Haitian American, ok? Paske ou pa fin ameriken 100%. Epi, li kontinye, li di, nou gen anpil Ayisyen ki antre isit, ki bezwen moun ki pou gide yo, pou enstwi yo. Tankou ban mwen, tankou zòt li menm ki di konsa ke, o, li menm lè l te antre isit, li antre isit tou prepare, tou dis, tou dat. A, m konnen gen moun k ap gentan konprann, men m pa vle site non, l ap sou men nou. Ki te toujou ap fè djòlè sou IG, o, lè l t ap vini USA, li antre tou pare, nan sans li di li antre tou pare, tankou se yon moun yo pa t janm oryante l nan anyen. Pandan l te Repiblik Dominikèn, li regle tout afè l, annik antre l antre USA, li dap, li tou chita. Antre tou chita, m gen enpresyon menm lang nan, li te gentan konnen, li te gentan aprann pale. So, antouka, ann nou al gade kèk reyaksyon fanatik yo. La gen yon moun ki di konsa, si w gen lisans Ayiti, al pase egzamen ekri a. Y ap ba w yon ti lisans pou 6 mwa. Lè w fin pase pratik la, y ap ba w gran lisans lan. Ke sa ki rive l la sèvi nou leson isit. Se tout ti vis ke Bondye fè l soti nan pwoblèm nan byen pou l tounen regle aktivite l. Gon moun ki di ti lisans gran lisans, kote w jwenn sa w di an? Non li pa konsa. M pa janm pale sa m pa konnen ok. Epi lè w gen lisans Ayiti an ou ka fè 3 mwa ak li. Yo ba w lisans ki valid pou 6 mwa. Se yon dire lisans lan kout paske yo mete w an mòd desè. Se pa ti lisans gwo lisans, tout se lisans. Antouka. So, se konsa guys, m konnen nou gentan wè foto Madrid la. So, se konsa bagay yo ap dewoule sou entènèt la nan moman an la, paske anpil moun di konsa ke sa ki rive Westerlie an ta se sipoze sèvi nou, menm sila ki renmen fè wè yo, ok, fòk nou ta pran sa kòm leson. Fòk nou ta pran sa kòm leson. Gen yon moun ki di, mwen sezi wè jan anpil moun kontan nan malè demwazèl la. Gen lòt moun ki di, se sa w ap t ap di lotrejou wi, apa yo wè verite a, antouka. Apa yon jèn gason mouri pandan l ap sot nan pwogram, antouka. Gen yon lòt moun ki di, ou toujou pale verite. Se pa pou pèmi sèlman yo pran yo. Y ap fè komès e fè piblisite sou rezo a san ke yo pa gen otorizasyon komès mezon. Y ap fè elòj achte gwo machin nan mezon san yo pa konn sa k ap vini aprè. Yo konn peyi blan se radòt peyi yo soti Ayiti. Yo fenk kare nan pwoblèm menm jan ap fè elòj sa yo regle nan peyi an nan 2 mwa nan ki la lontan pa fè l. Antouka, se konsa bagay yo ye sou rezo sosyo a la guys, paske matmwazèl Westerlie cho anba kòd nan peyi USA paske li t ap kondi san lisans. Ebyen guys, ou menm ki gen pou w ale, pa al fè foulay, pa al fè wè, just mache sou 13 ou pou pa pile 14 ou, regle tout ti afè ou, tout ti detay ou, pou w pa nan pwoblèm. Si w te rive jiske la nan videyo a, pa bliye ba videyo yon like, kite yon kòmantè, abòne, pataje. Randevou pou yon lòt videyo. Ciao!